E patizan e konpatriyòt zanmi, se yon plezi jodi a pou n jwenn ansanm avèk ou nan espri pou ke non sèlman nou kapab pale de, kòm nou konnen l se fèt drapo nou, se 18 me, se fèt drapo nou, mwen te panse pou ke nou menm nou te kapab pale pandan jou sa an okazyon fèt drapo a. Jan ke nou konnen l deja, e se zanmi w, se patizan w, se Brutus, e nou pral pale pandan petèt 10 minit sou yon sòt de refleksyon pou n te kapab gade antanke sitwayen, ki responsabilite nou fas a deriv peyi a oubyen fas a sitiyasyon de mizè ke nou te kapab di apre plis de 217 lane de notre existence oubyen depi ke n ap fete e fèt drapo sa ki dèyè m nan, e mwen santi ke antanke vizyonè, antanke Ayisyen, mwen kapab genyen anpil dout de sa k pase deja, men m pa ta dwe doute de sa k ap vini si vrèman ke nou menm Ayisyen nou gade ki kote n ye, epi gade kòman ke nou te kapab aranje oubyen korije sa ki pase deja yo ki pa t byen pase. E mwen panse ke moman jis oubyen le moment est venu pou ke nou menm nou te kapab gade sou sa e JFK oubyen Kennedy te di. Kennedy te di, gen anpil moun pafwa yo gade sitiyasyon k ap pase nan peyi a, yo mande poukisa. E li menm li di ke li reve bagay yo, li reve l wè bagay yo fason ke yo pa t janm ye, oubyen fason ke yo ta dwe ye, e li mande poukwa pa. Jounen jodi a, anpil moun kapab ap di poukisa k fè se Ayiti oubyen poukisa k fè Ayiti nan sitiyasyon sa. Se egzakteman sa Kennedy t ap di. Ebyen, si ke lè l t ap di sa, li te pale nan sans endirèk avèk nou menm, ke l pa t konpare sa l t ap di a avèk nou menm Ayisyen, menm kwè ke jounen jodi a, anpil nan nou, si se nan 12 milyon Ayisyen, m panse anpil nan nou ap di poukisa k fè se Ayiti. Anben, jodi a mwen vle fè konnen ke poukisa k fè se Ayiti, paske mwen menm ou menm nou pa reve. E se youn nan rezon Kennedy te di, chak lè l wè moun yo ap wè sitiyasyon an nan yon fason, yo mande poukisa, poukisa k fè se yo menm, epi li menm li di li reve ke l wè bagay yo yon lòt jan, epi l mande poukwa pa? Poukisa k fè ke se pa nou menm ki genyen l? Poukisa k fè nou pa voye moun nan lalin pou la premyè fwa? Poukisa k fè se pa nou? Poukisa k fè se pa nou menm ki gen Hoover Dam? E li mande poukisa k fè se pa nou? Ou konprann sa m di w? Se menm jan l ta ale Lafrans, li wè Tour Eiffel, li mande poukisa k fè se pa nou menm ki genyen l? Poukisa k fè se pa nou ki premye? Ebyen, se nan sans sa l t ap pale. E m ta renmen ankouraje nou chak Ayisyen pou ke nou anime de yon mantalite pou n pa sèlman trè negatif de rezilta oubyen siksè ke nou kapab pote, men se mete men ansanm pou ke siksè a kapab vini. Il est vrai ke yo toujou di, idée donne la création. E yo di ke idée donne la création e idée donne de l'argent. Paske gen anpil moun ou wè k pa gen lajan, men mande yo ki ide ke yo genyen pou yo ta gen kòb. Oubyen anpil moun ap di poukisa k fè Ayiti pa yon peyi ki devlope. Men kiyès moun ki gon ide de ke pou yo devlope peyi a, pou fè l fonksyone yon fason ke chak moun nan peyi a kapab gon travay, e chak moun k ap travay yo kapab ede tèt yo, ede sosyete a, ede kominote kote y ap viv la, pou yo pa viv nan yon peyi kote ke yo toujou ap tann nan men moun. Enben, se nan sans sa a. Ann nou gade pou nou wè apre 217 an. Pou nou wè kote n ye. Ann nou pa rete toutan ap gade sou sa k te pase pandan 17 lane, 217 lane an, men ann nou gade kisa nou ka fè kounye a. Kisa nou ka fè kounye a a rès tan ke nou menm nou te kapab di n ap viv sou tè sa a, oubyen nan tan ke nou pral di babay, orevwa a pasaj nou sou tè a pou n pase mayèt la ba jenerasyon k ap vini an, kisa nou kapab reyalize pou yo menm. Gen anpil bagay nou ka reyalize. E nan 2018, 2019, 2020, 2021, nou kapab kalifye Ayiti kòm peyi ki pi pòv nan rejyon an. Oubyen kòm yon peyi ki pi mizerab. Men, sa pa vle di ke si ke nou te leve n jwenn peyi a nan mizè konsa, pa vle di ke pou n mouri, pou n kite l nan mizè jan l ye a. Sa ke nou kapab fè ansanm se reyini epi chita ansanm otou de yon idewoloji de devlopman. E devlopman sa a, nou kapab devlope yo. Epi, pou n kreye non sèlman opòtinite pou tout Ayisyen ki ta renmen viv tankou moun, men osi tou, nou menm k ap inove posibilite yo, li vin ban nou tou mwayen pou n kapab vin gen kapasite plis. Ebyen, se nan sans sa k fè nou menm nou fè apèl a chak Ayisyen pou jwenn ansanm avèk nou nan Vizyon 2040, paske n konnen ke 217 lane a, li pase nan gaspiyaj, li pase nan vagabondaj, li pase nan zak, li pase nan koripsyon, li pase tou nan enkonpetans, nan anachi. Men nou kapab asime ke nou avanse vè lavan oubyen dans le futur nou kapab korije tout sa k te mal pase yo, yon fason ke nan 10, 15, 20 an lè n ap selebre ankò fèt drapo nou an, nou kapab fete l nan yon peyi ki an mèj de devlopman, yon peyi ki devlope, yon peyi kote gen moun k ap travay. Nou kapab fè sa nan 20 an. Si ke nou reyini ansanm, si ke nou regwoupe n ansanm otou de idewoloji devlopman sa a. Olye ke pou n gen yon pèp toutan k ap mande, nou kapab gen yon pèp k ap pwodui, k ap fabrike, menm jan ak Lachin, menm jan ak Lèzetazini, menm jan ak tout lòt peyi nan mond lan. E jan m toujou di nou, yo rekonèt ou antanke peyi lè ke w ka pwodui, lè ke w ka kreye, lè ke w ka fabrike, lè ke w ka bay tèt ou manje, lè w ka pran swen tèt ou. Men yo pa rekonèt ou antanke peyi lè ke se mande w ap mande toutan, lè ke w depan de èd imanitè. Enben, se sa k fè ke Ayiti kote l ye a. Mwen lonje lamen ba ou menm zanmi, patizan, nou kapab de kounye a a 2040, vini avèk yon pwojè devlopman ki kapab kreye ase de travay. Nou ka fè sa nan 20 an. An Ayiti, nou bezwen des entrepreneurs, nou bezwen des Ayisyen k ap panse, nou bezwen des Ayisyen k ap envesti, nou bezwen des Ayisyen k ap inove, nou bezwen des Ayisyen k ap kreye, k ap fabrike, olye ke n gon pil moun k ap chita nan chak kafou, k ap chita anba pye bwa oubyen k ap chita anba galri, k ap pale, k ap kritike youn lòt ki pa gen anyen ki y ap akonpli oubyen y ap pwodui oubyen y ap fabrike oubyen yo pa gen yon revni ki siperyè a sa ke yo menm y ap resevwa. Ebyen, an nou wè kòman ke nan 10, 15, 20 an k ap vini an, nou te kapab mache nan lojik devlopman pwojè rejyon Gran Sid la ansanm avèk nou. E lè ke ankò nou pral fete 227èm, 227èm, 237èm oubyen 247èm anivèsè drapo nou. Lè sa nou pral fete l nan mizè, nou pral fete l nan kraze brize, nou pral fete l nan povrete, nou va fete l nan fyète, nou va fete l nan lajwa. nou va fete l nan fratènite, tèt ansanm youn avèk lòt. Petèt ou kapab mande kisa ke nou kapab fè. Gen anpil bagay ke nou kapab fè. Petèt nou pa ka fè l sèl. Men si nou reyini kolektivman, nou vini avèk de pwojè kolektif, kote ke nou tout, nou ini nou dèyè yon sèl pwojè e ke nou reyalize pwojè sa a, pandan ke pwojè sa a ap mache, nou kapab gade a d'autres projets d'investissement, paske nou menm Ayisyen nou dwe premye kò enpòtan envestisè ki envesti nan sitiyasyon oubyen nan devlope peyi n, si vre, vrèman ke n vle peyi a mache. Mwen konnen nou kapab. E mwen kwè ke nou ap kapab si ke nou met tèt ansanm. E patizan, m pa ta kapab fini videyo sa pandan fèt drapo nou nan sezon 18 me a, pou ke m pa ta salye nou chak, pou ke m pa ta di nou bon kouraj. Mwen espere fratènite, linyon kapab prime sou eta despri nou, pou ki n kapab viv an sosyete. E lè nou ap viv nan sosyete a, nou kapab konnen nou pa viv pou kò nou, nou viv pou tout moun ki nan sosyete a ansanm. E mwen swete ke w kapab tande rès videyo sa a, pandan ke mwen espere ou kapab pataje l ansanm avèk ou. E ou menm ou kapab pataje l avèk lòt moun. E lòt moun yo kapab pataje l avèk lòt moun. Epi konsa ansanm, nou kapab kreye yon kò, yon fòs, yon inyon nan vizyon 2040 ke nou ap pwone tèt ansanm, n ap pwone chanjman, n ap pwone devlopman pou n ka soti nan mandyansite. An nou tande mizik sa a pandan okazyon fèt drapo nou an.